Alo, alo, m espere n ap kenbe nou rete pozitif. Byenvini sou Chemika BBF. M pa ka pale fò paske m timid. Ok. Ann kòmanse. Alo, alo, m espere w ap kenbe e w rete pozitif. Byenvini sou Chemika BBF e byenvini nan nouvo vlog sa. Bon, à la dernière minute, j'ai été invitée à une formation ki rele TikTok for Peace. E bon, bon, m ap ban nou plis detay. Bon, m tou ban nou, ok. Yon fòmasyon ki ap òganize pa Observa, ban m li l pou nou, paske fò te gen yon lèt d'invitation ofisyèlman. Wi, par l'Observatoire de la jeunesse haïtienne, Programme des Nations Unies pour le développement epi l'Office de protection du citoyen. Yo te bay randevou 9 è. Bon, m te deja wè m ap an reta, men m te gen lide tou, yo p ap kòmanse a 9 è, y ap kòmanse a 10 è. Li 9 è 26, mwen rive sou plas. Yo anrejistre patisipan ki deja rive yo. Nou 6 nan sal la la, moi y compris. Epi vwala, jan m wè sal la ranje a la, m gen enpresyon y ap resevwa yon santèn de tiktokè e de tiktokèz. Bon, mwen, m pa fòseman defini m kòm yon tiktokè, tiktokèz, m plis tankou yon vlogèz, yon kreyatris de kontni. Men, etan done ke sijè a enterese m, mwen di pouki pa, epi je suis arrivée. Kounye a la, m gen enpresyon ap gen plizyè modil, li te depi nan afich la, men la ankò yo gon banè ki ekri gestion de conflit, médiation, dialogue, bon m montre. Voilà. Formation et sensibilisation des jeunes tiktokers et tiktokeuses. M panse sa yo se diferan modil n ap wè pandan fòmasyon an. Gestion de conflit, médiation, arbitrage, dialogue, sensibilisation à la paix. Bon, je ne sais pas comment cela va se passer. Je suis un peu curieuse et excitée de voir. Mais en gros, an lagan, pa an gwo non, an lagan, je pense que c'est yon trè bon inisyativ paske gen anpil moun, patikilyèman anpil jèn ki ap itilize TikTok. Donk, ke yo jwenn yon fòmasyon pou ensite epi pou ankouraje a de seri de eleman oubyen de seri de sitiyasyon ki bon pou moun an jeneral, ki bon pou byennèt moun, je pense que c'est très très bien. Donk, m rive, jan m di nou an, m panse y ap kòmanse a 10 è. E gen kafe. Apre sa, m pa konn si gen te tou. Antouka, je vais me servir un peu. M pral konekte telefòn mwen, paske m pa gen chaj. Epi je vous prends. M pa konnen kòman jounen an ap pase, men m la pou 9 è jiska 2 è. Ok? Rete la. Jan nou ka wè, la se tab yo ta pral mete peti dejene a, e la yo t ap met dine a tou pou yo te sèvi chak moun. Epi sa se tab ki te gen kafe, te, epi dlo. M te sèvi tèt mwen yon ti dlo. M fè jounen an bwè dlo, ok? Vraiment, j'ai passé la journée à boire de l'eau paske yo te bay gazeuse kòm bwason, m pa t bwè. Epi m pa t bwè kafe. Mesdames, messieurs, j'ai un malaise. M renmen kote m chita a. Men m gen enpresyon kote m chita a pa bon pou mwen. Qu'est-ce qu'on fait? Li pa bon pou mwen. Un, tab la diferan. Jan m t ap di talè a, tab la diferan. Li tou pre piblik la. M ap deplase. Ay, m pa vle yo vin fè m wont la. M pral sou yon tab, wè, men tab yo. Men tout lòt tab yo. Wè. Lòt tab yo won, pa m nan rektang. Antouka. Finalman, yo kòmanse a 10 è 35. E te gen yon bèl pwopo de bienvenue. MC a bèl tou, li gen yon bèl vwa, li pale byen. Epi yo ap fè prezantasyon chak moun. Men Lydia qui est mon ex-camarade, bon, nou konnen m pa kontinye etid dwa. Li gen platfòm li Ti Limyè sou dwa. Bon, aktyèlman la, yo resi pataje. Sa yo pataje la? Bon, m te panse se pwogramasyon jounen an, men non. Se yon, sa sa ye? Sa pa yon flyer, non? Yon depliyan ki, yon depliyan, yon bwochi ki prezante OPC. So, rete la. Pandansetan, mwen menm, m te fè ti ap li. Paske m gon kontni pou mwen prepare. M espere nou tande m. So. Antouka, n ap avanse la. Li 11 è. Kilè l ye la? Li 11 è 21. Prezantasyon tout moun ki la yo fin fèt. Epi diskou plizyè enstitisyon fèt. Epi kounye a sanble y ap bay dejene. Nou konprann? Paske fòmasyon poko janm kòmanse. Ò, nou la pou fòmasyon. Antouka. Antouka. Mezanmi, bagay la fini a 4 è jiska 6 è menm wi. Mezanmi, bon, m gen egzamen lendi wi. Olye m ret lakay mwen pou m etidye wi, no. Tap 2 mezanmi. Lydia ap plede fè bri. Lydia, il ne faut pas faire ça. Antouka, rete la pou vlog sa. Midi mwen 4. Kounya la, se foto yo pral fè. Foto ofisyèl. Poko gon mo. Poko gon mo ki di sou fòmasyon yo. Fòmasyon an, m pa konnen. Nou pral fè foto ofisyèl. Antouka. Kòman? Hein? Midi 14, fòmasyon an pral kòmanse. Respè. Respè. Antouka. E m panse fòmasyon an ap enteresan. Antouka, e m ap fè yon kontrandi kanmenm, menm si lè m ta rive lakay mwen. Epi vwala, rete la. Paske l gade anpil fim. Bon, 2 zè konbyen la? 2 zè 47, m panse fòmasyon an fini. La nou pral, bon, m gentan pran manje, men manje a devan m nan la. M timid wi paske lè jan nou regrèt. Bon, m panse finalman rès vlog la e lakay mwen m ap fè l. Pou m di nou kòman m te viv jounen an, kòman sa te ye, kisa m aprann, eksetera, eksetera. Antouka, yo ban m fouchèt ak kouto sèlman. Ok? Definitivman, m pa konn kijan vlog sa pati, men li 4 è 19, tout bagay fini, yo remèt nou sètifika nou, sètifika de patisipasyon, mèsi. M pral lakay mwen. Bon, lè m ap fè montaj la, m ap wè kijan vlog sa ap pati, men vrèman, si se la l ap tou fini, m ap di nou rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a. Pran swen tèt nou, aprann renmen tèt ou, paske se yonn nan bagay ki ka ede w kenbe e ki ka bay lavi w sans nan egzistans sa. Bye! Coucou tout le monde, dans le but de compléter mon vlog, mwen vrèman fè ti bout videyo sa, wè, m gon bouton la, m pa konn poukisa. Voilà. E o final, fòmasyon an, e bon, m konprann kòman pwogramasyon an te ye, men fòmasyon an, li te baze espesifikman sou konfli epi medyasyon. Donk, on a vu ce qu'est un conflit, nou wè ki diferan eleman ki fè yon konfli, nou wè kisa yon medyasyon, kijan yon medyasyon ka byen fèt, eksetera. Epi an aprè, on a parlé de l'OPC, Office Protection Citoyen. Yo fè yon ti istorisite de OPC, ki wòl li, ki travay li, ki lwa kad ki kreye OPC, ki ba l pouvwa de fonksyònman, eksetera. An gwo, OPC se yon enstitisyon ki la, ki egziste, kote tout sitwayen, sitwayèn ka ale kote OPC si yo santi Leta byeze dwa yo, si yo santi Leta pa respekte dwa yo. Donk, tout lèzafè sivil, tout sa k ap pase anndan sosyete a, e ke se yon litij ki egziste ant sitwayen, sitwayèn epi Leta, kote yo ka al depoze yon plent pou OPC fè swivi a, se nan OPC. Si pou OPC sezi yon tribinal, l ap sezi yon tribinal. Si avan sa, li dwe fè de seri de demach oprè de yon enstitisyon, de yon enstitisyon Leta, byen si, de yon ministè, osinon yon administrasyon nan piblik la, bon, administrasyon piblik, e si se la li dwe fè demach la, l ap fè l, epi si pou sezi tribinal, l ap sezi tribinal. Bon, an gwo, c'est ce que moi j'ai retenu de cette journée de formation. M ka di an gwo, se yon bagay ki enteresan. Li enteresan, wi. Men pou mwen menm, li vrèman merite plis estrikti, eksetera. Men sinon, c'était vraiment pas mal. Manje a te bon, epi mwen menm, m ta prefere ke fòmasyon an vrèman pi entèraktiv. Men apre sa, C'était pas mal. Bon, m te fèmen vlog la deja, m ap refèmen l. Rete nan fòs la, lanmou an, limyè a, enèji a, pran swen nou, aprann renmen tèt nou, paske se youn nan eleman ki ka ede nou kenbe e ki ka ede nou bay lavi nou sans nan egzistans sa a. Mèsi tout nouvo abone yo, mwen kontan e sa ankouraje m anpil anpil. Mwen toujou nan yon peryòd konsa ki retounen a chak fwa, kote m ap poze tèt mwen kesyon, èske m dwe kontinye fè kontni? Bon, paske de tout, mwen ke di de toute ma vie, de toute carrière de vlogueuse, de créatrice de contenu, m pa vrèman ko gen yon kontni ki viral. Je me demande èske se kontni m yo ki pa enteresan, èske se mwen ki manke itilize metòd epi teknik pou yo rive, bon, m pa menm bezwen di viral, ke pou yo rive atenn oubyen touche plis moun, je ne sais pas, mais je me pose beaucoup, beaucoup, beaucoup de questions. A chak fwa ke m remake m gen yon nouvèl abone, yon nouvo abone, sa fè m plezi, epi sa ankouraje m. Kontinye abone, like, kòmante, follow Chemika BBF sou TikTok, Instagram epi Facebook, paske se sitou la kontni orijinal yo pibliye. Ok, bye bye. Mwah.